Panse l ap di m li rive. M di cheri m pran bal, m ap mouri. M di w p ap mouri bebe, kote w ye la? Li pa ka pale. M di cheri kote w ye? Li pa ka pale. Kounye a la lè m kòmanse rele, m pa ka reponn telefòn nan. Yo eseye pale, apre sa te gen polisye ki vin rive sur les lieux. Yo wè ke zam li bò tèt li, telefòn li bò tèt li, m te gentan ap repouse bandi yo jiskaske bal li fini, paske si se pa t sa l te fè, yo te ka boule l, yo te ka fè nenpòt sa yo vle avè l, fè videyo l, yo sal imaj li. Men erezman, li te gen fòs toujou, l t ap goumen avè yo, li t ap eseye repouse yo, jiskaske bakòp la vini, yo pran l, yo eseye al lopital avè l. Men li pa rive a tan. Li pa rive a tan, yo te ale nan sant sante Tabarre, fè m ale, m rive, epi jan m wè figi polisye, m di m t avèk yon kouzin mwen, m di m pa renmen figi polisye yo, pa menm oze al pale avè yo. Yo di se madanm li, m di wi, yo souke tèt yo, epi m konnen mari m mouri. Lè m antre m al gade, yo pa vle m fè foto, yo pa vle m fè foto. Madam Dafka Ciné François, ki se madanm polisye François Samuel, polisye sa ki mouri yè nan komin Kwadèboukè. Se bandi ak zam ki atake li. Madam, bonjou. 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 Ke non, non, kisa ki pase, kisa ki rive mari w egzakteman? Ebyen bon, se pandan li ta pral travay yè, li ta sipoze al fon lay, epi li kite lakay mwen te nan 5 è konbyen, epi aprè sa, wi. Wi, donk sa vle di li pran yon bal nan kou, yo di li te sou motosiklèt, se sa? Li te sou moto, li konn li ta rete al travay sou machin yon lè, yo te tire sou machin nan. Lefètke machin nan pa, se yon bèl machin, yo di l, tout moun di l pa ale sou machin nan paske depi e machin sa yo mesye yo wè, y ap toujou vle pou yo pran machin nan oubyen pou yo ta kidnape moun oubyen pou yo ta vòlè machin nan. Kòm nou di te gen moto, nou te gen machin tou, li ale sou moto pito. Epi l ale, li pran bal la nan do l, nan bò goch li. Li pa pran l nan kou, sèl bal la. Li te afekte nan komin Kwadèboukè toujou? Wi. Sa rive l nan zòn Duval, se sa? Wi, wi. Konbyen? Pa konnen non, m pa vrèman konn zòn sa yo non. Pa konnen non. Alò nou marye men ou potko gen pitit avè l? Non, nou marye depi 2018. Chans pou nou, wi nou jwenn kò a paske li t ap reziste jan w di. Wi se chans paske souvan nèg yo lè yo tiye moun yo y al avèk polisye yo, ou konprann? Yo di yo tiye yon polisye, yo fyè de sa. Men erezman li t ap eseye repouse yo. Yo pa gentan fè l anyen jiskaske bakòp la vin vini. Yo kouri avè l nan sant sante a, men se te two ta. Mèsi madam, mèsi. Wi, men m ta renmen konnen èske se pwosedi legal la, se lapolis ki ta dwe rekipere kò a, paske m pa ta vle lapolis rekipere kò mari m, se mwen ki pou fè antèman l, si lapolis ap bay, m ap di mèsi, men m pa bezwen anyen nan men yo. A pa pral kite kò a nan men yo paske m konn wè jan polisye yo ap pase mizè aprè yo fin mouri yo pa janm fè antèman yo men menm yo rele m yo di m y ap pran kò a m di m pa dakò la maten an m gen pou m ale nan direksyon depatmantal la pou m al reklame papye a pou m al pran kò a lopital la pou m mete l nan mòg pou m al mete l paske m pa vle lapolis pran kò a. M pa konnen si se pwosedi legal la, m pa konn si m ka fè yon bagay kont sa, men m panse se mari m, se mwen ki pou deside, li pa t marye a enstitisyon an, dayè li pa mouri an inifòm, li te an sivil, donk m panse m gen dwa pou m deside de sa. Wi, tankou n te di l, polisye sa a, li vrèman trè prezan sou TikTok la. Ban m gade si m a, oh, m gade pa gen bagay sa non. Ban m gade pou mwen. Kijan nou ye? Jan nou ka wè l, mwen s on polisye. Sa vle di, mwen se frè w, mwen se zanmi w, mwen se kouzen w, mwen se vwazen w. Djòb mwen se pou m voye je sou lavi w ansanm avèk tout sa w posede. Lè w tiye yon polisye, se pa sèlman lavi l ou retire. Non sèlman ou retire lavi fanmi l, moun ki te konte sou li, men konsa tou, ou retire lavi, ou retire espwa moun li te la pou l pwoteje, moun li te la pou l veye je sou yo. Wi, nou se moun, nou gen feblès pa nou antanke polisye. Enstitisyon an tou l gen feblès pa l. Men se avèk èd ou, ou menm popilasyon an, ke n ap arive voye je sou ou. San èd ou, lapolis la ap vin pi fèb. Mèsi paske n konprann. Kijan nou ye? 27 mars 2017, 27 mars 2003, sa fè m 6 an. Sa fè tout elit 6 an. Sa fè tout polisye ki gradye nan 27 tyèm pwomosyon 6 an. Mesye m ap di nou bòn fèt, nan pridans, nan respè, byen fete, fete lavi, fete gras Bondye fè nou. Gen anpil nan 27 tyèm ki gentan tonbe deja. Men si nou menm nou vivan toujou, si nou menm nou ka wè jou sa a, e pa paske nou pi bon. Se pa paske nou pi pridan. Se Bondye ki fè n gras. Donk, ann pwofite de gras sa a. Pandan m ap di nou, rete vijilan e fè sa n ka fè. Pa al fòse anyen. Ou konprann? Pa al fè chèf plezi. Frè m, pa al fè chèf plezi k ap ban nou seri de lòd. Pa bliye m toujou di nou, bon polisye a, se polisye ki ret an vi a.